Bonjou e bonswa entènèt. Sa depan de lè n pral tande e gade videyo sa. Bondye beni chak moun ki pran pa a kontribye nan yon like, nan yon grenn abòne pou fè travay sa avanse. E nou pral swiv byen pou n al tande e gade frè nou pastè nou Docha Remy e epòk yo te kidnape l la, l a pral eksplike kòman sa te pase pou li menm, ki tribilasyon l te. M te gen yon randevou avèk enjenyè a. M te soti yon ti jan pli bonè. Pandan m ap soti, m gen yon sèvant ki pa twò lwen, m t ap pase pran l. Avan m rive sou lari, m wè yon machin k ap vin anfas mwen. Lè m wè li pa soti pou l bouje, m pran yon lòt bò. Li kwaze devan m, kat nèg desann avèk zam. Yo di m desann machin nan. M pa t desann. Yo vini, yo ouvè pòt machin nan. Yo desann mwen, pa avèk vyolans. Gen youn te di, pran madanm nan tou. Gen youn ki reponn, li di, non, kite madanm nan. Ou ka konprann. Pandan ke machin nan ap prale pa bak, m wè madanm mwen chita nan machin nan. Paske se pa bak nou t ap soti. Epi yo pran m, yo al avè m, men avèk anpil respè. E m pa t konn poukisa tou. E sèlman yo di m kouche. M te kouche konsa, senti m te enpe fè m mal jan m te kouche. Alò, se yon kesyon ke genlè pou moun k ap pase pa wè m. Epi, gen youn ki di, ou mèt kouche sou mwen. M kouche sou li. M te temwaye deja, men m panse gen anpil moun ki pa lan rezo sosyo, pa gen mwayen pou sa. N ap fon, m p ap ba w li, n ap fè l pou ou, m pa pral ba ou l an tout entegralite l. Paske menm si m ta fè 3 dimanch, eksperyans sa m fè a, m panse l pa t ap sifi. Menm si m ta fè 3 dimanch. E koute, yo bande zye m. Lè m rive kote yo mete m nan, m pa konn si se yon enpas, si se yon koulwa, m chita nan machin nan pandan tout jounen. Ou konn sa k dwòl? Machin nan yo pa friz li non, m pa janm cho. Gen youn vini yo di m pas. Aprann respekte moun tande la bon pou. Yo di m pas, retire vès la non. M di non, nou mèt kite l paske m pa cho. Yo trete m avèk anpil respè. Epi, apre yon nonm de tan, chèf la vini. Men zye m toujou bande. Se sèl pinga yo te ban mwen. Pa deban, paske gen youn ki di m avèk souri, wi, l ap ri, pas si w debande zye w, ou oblije pral nan syèl anvan lè w. Avèk respè, l ap pale avè m, l ap ri, l ap di m pas pa fè sa. Si w fè sa, se yon erè, erè grav w ap fè. Li di w kòmsi se lan yon lekòl ou ye, yo ba w yon dikte, ou fè yon gwo fot. Li di w ap fè yon gwo fot. pa devan de zye w. Ou te mete de kach nèt pou te bande zye m, m di w mesye sa fè m mal, m pa respire byen. Epi yo, m wè yo antre, yo sòti, epi yo retire yo. Alò m fè tout jounen an jisko swa avèk kach, kòman m rele l, kach je, paske e pa t nan nen m li te ye, nan je m yo te mete l. Mwen vini, yo di m pas, ou pa bezwen pè, anyen p ap fè w la, pa gen anyen ki ka rive w la. Bon, kè m pa janm kase tou, m ap di w li ditou ke sa m di w lan petèt li ka difisil, paske lè Bondye avè w lan yon bagay, li rann bagay ki enposib posib. Kè m pa janm kase, tout lè yo pran m nan. Yo di m ou pa bezwen pè non, anyen p ap rive w. M pa bezwen ba w twòp detay, yo pale avè m, yo di m ke yo pa ta menm bezwen pran w vin la, nou te dwe ekri w sa w genyen w ta voye ban nou. Y ap di m se pa fòt yo, se paske peyi a k ofri sa. Donk, yo tou prèt pou ekskize m. Yo te menm di m, ou ka tounen lakay ou jodi a. E m fè tout jounen an chita. Tanzantan, yo vin pale avè m. Yo di m, èske ou pa bwè yon ti dlo? Yo di m ke si w grangou, èske nou ka achte pizza pou ou? Lè m di yo non, yo di m si w pa vle manje pizza, n a achte babekyou pou ou. Lè yo wè m pa vle manje vre, yo di m èske yo ka fè kònflèks, se sa, sa yo brase a, kònflèks, se sa? Ya. M di yo non. Yo di m èske m ap bwè byè? Bagay m poko janm goute lan vi m, depi m fèt. M di yo non. Gen youn ki di m pas, lè w pa manje a sa fè n mal anpil wi. Pran yon bagay pou nou. M di non, nou pa bezwen deranje n. Kou lè m rive pou m pran yon bagay la, m ap pran. Lè l te vin aprèmidi nèt, kòm mwen di w, akoz menm lè w lan kach ne, men ou ka wè lè gen klate, lè gen fènwa, ou ka santi sa, w ap wè klate a tou. Aprèmidi nèt, m pa t konn sa k rele lè tou. M pa t konn anyen, menm jou m te gentan bliye. Sèlman, lè yo vini, yo di m pas, nou prale wi. Mwen menm, lè yo di m sa, m konnen se lakay mwen y ap mennen m. Yo di m desann machin nan. Epi yo ban m men. Yo di w bese, yo di m bese. Yo trete m avèk anpil, anpil sajès, lanmou, respè. Yo kenbe tèt mwen konsa, pou tèt mwen pa frape, paske yo konnen m pa wè, epi y ap di m, yo kenbe pye m, yo di m mete pye w, eksetera. M sonje ke lè m nan machin nan tou, akoz de jenou sa k toujou ap ban m pwoblèm nan, m pa ka akokiye li. Yo fè m pran pye m mete l ant chofè a avèk pasaje devan an. Sa te vrèman touche m. Yo di m, pas, ou pa bezwen deranje w mete. Yo menm k ap kenbe pye m, k ap ranje pye m. Men sa te vyen de Dye, paske m gen enpresyon si yo te trete m mal, sa te ka aji plis sou mwen. Epi, yo di m desann machin nan, m wè yo antre lan yon ti pòt an fè. Yo di m bese tèt mwen, yo ede m fè sa. Epi m tou antre anndan yon machin. Epi yo pral avè m. Te gen yon move tan, lapli te kòmanse ap tonbe. Y ap pale avèk mwen nan machin nan, ap ban m blag, y ap chante pou mwen, chante pa m. Lè a rive pou wè eta peyi nou, nou vle fete, gade jan soufrans lan di. Sa k pa kapab yo, an nou lonje lamen ba yo. Ap mande yon chans pou ti peyi nou. Pran konsyans, Ayiti pa ka soufri ankò. Egoyis ak mechanste ap detwi nou. Genyen k konnen l, genyen k pa konnen l byen. Alò, nan machin sa te gen 3 moun, chofè avèk 2 lòt. Gen youn ki di m konsa ke kou w libere la a, ou pral tou fè yon chante. M di yo non, m pa fè chante konsa, m fè l lè Bondye ban mwen. M gentan fè youn vre wi, li rele Èske w imajine? Èske w imajine? Èske w imajine emosyon k te lan kò m? Ann kite l, n a gentan tande l. Èske w imajine lè m pa wè mizisyen m yo, m pa wè pastè m yo, m pa wè dyak yo, m pa wè legliz mwen? Emosyon an te trè trè grand. M pa t panse yon jou m t ap la ankò. Paske tout kondisyon te reyini pou m te ale. Men Bondye fè m tounen ankò. Mèsi Bondye. Ann ale, yo prale, yo ap chante. Gen youn ki di, konn si w pa gentan gen youn sou kè w la. E mesye yo te trete m avèk anpil respè. Menm fimen yo pa p fimen sou mwen. Gen youn ki di nou pa ka fimen sou pastè a. Yo desann atè. Yo fin fimen. Epi yo ap mande m èske yo mèt achte bagay mwen m bwè. M di yo pa deranje yo. Men yo al yon kote trè lwen, plis de 3 zè de tan machin ap kouri. M pa t nan baz. M pa t nan mitan moun. M te gen rapò avèk de, twa moun. Pa pou di rapò nan pale non, yo lan yon chanm pou yo veye m, epi, alò se yon grenn aprè vin gen de, gen youn k ale te vin ret yon sèl. M a gentan di w ki mirak Bondye fè. Gen bagay m poko ka di w. E. Yo al avè m. Lè yo rive yon kote, yo di m desann, yo ban m men, yo di m pas, desann. M desann. Lè m gade, m wè gen youn ki vin eskòte m, ki pa t nan machin nan. Eskòte m, epi l ap pral avè m ap monte yon mòn. Anviwon 30 minit. Men lè m mache, m prale nan yon raje mòn. Nan lespri m, m di yo genlè pral vann mwen kay dyab. M di si se dyab yo pral vann mwen, yo nan tout zen k genyen, paske dyab p ap ka manje sa. M di pral gen dega k pral fèt. Men m ap di w, depi lè yo pran m nan lespri m an priyè pandan 3, 4 jou, 4 nwit, san jamè dekonekte. Yo al avè m, lè m rive, m wè yo antre nan yon raje avè m. M pa t ka konprann tout bagay sa yo. Lè m rive anndan raje a, yo yon ti kay. Nan fènwa, m pa wè anyen, men m wè yo fè m antre nan yon ti kay. M antre. Gon chanm devan, yon ti chanm dèyè. Lè m rive, yo gen yonn ladan yo trè sansib. Alò, yo te de, chèf la avèk yon lòt grenn. Li di m, retire soulye w. Alò, chèf la, se yon nèg ki te dwòl, men aprè l vin dou. Li di se ou k pou di l retire soulye l tou. Epi aprè, yo mare pye m, yo mare men m, epi m kouche sou sa ke yo te mete pou mwen an. Se yon kabann ki fèt ak kat moso planch, epi yo mete pye ladan l. Yo mete kèk moso planch nan mitan, epi yo mete yon nat sou li. E se sa k te tout doulè m. M pa fè 20 minit ap dòmi, si m ta yon ti dòmi ta vle pran m, e doulè a tèlman atwòs kòt mwen. Tout zo m kote m kouche a sitou tèlman di. Epi, se lè sa a m ap sonje nan lavi, yon moun pito desann ou ke w monte w. M ap sonje kòman m ap kouche lakay mwen. Gade kote menm yon chyen yo pa ta dwe met kouche kote sa a, anndan ti chanm sa a. Vin reyalize yon chyen te gen enpòtans pase m. Lè m tande chen yo ap jape, yo ap kouri monte, bèt yo, yo gen libète yo, men mwen menm m pa gen libète. Menm si m ta bezwen pipi, se la, m bezwen twalèt, se la. M pa gen chwa. Epi, m kouche. Gen bagay m ta di w, men m pa vle si m di w kèk bagay pou enfliyanse w. M te nan yon gwo diskisyon ak Bondye. Yon gwo diskisyon. E nan diskisyon sa a, Bondye antre m nan yon bagay ke Bondye di m li rele koma espirityèl. M pèdi sans mwen, m pa gen mwen menm. M pa gen sans mwen tankou yon moun ki nòmal, m te gen dwa menm ap, byen ke m pa t gen moun pou m te pale, menm si w t ap pale avè m, men lespri m konekte. Sanzarè, ke l te lannwit, ke l te jou, espri m konekte an priyè. Epi, si m bezwen ta pipi, m rele sa k t ap veye m nan, l oblije debande men m, ponyèt mwen. Epi, pou m pipi. Men gen defwa yo relache m tou. Yo relache m pafwa. Fòk mwen di sa. E gen moun ki panse ke m ta dwe vin di bandi sesi, non. Nèg yo te gen anpil respè pou mwen, pafwa menm pase legliz. M poko janm tande youn te rele m Lochard. Se swa yo di m pas oubyen pastè Lochard. Oubyen pastè. Gen youn ki te rele m pè, men li genlè te panse se yon prèt ke m te ye. Lè l vin aprann se yon pastè, se pas. Anpil respè. Lè sou katriyèm jou a, m pral ban nou revelasyon ke m te fè. Gen moun ki tande l paske gen moun ki vini m te ba yo. Epi, mwen ta vle wè laglwa ou. Mande w anvayi, anvayi m avèk prezans ou. Oh, sa. Yahweh, m ta vle wè laglwa ou. K ape briye nan lavi mwen. Mande w anvayi, anvayi m avèk prezans ou nan moman sa. Sou katriyèm jou a. M leve, dabitid m konn chita, yo met kivèt pou mwen, yo mete pat, yo mete bwòs, yo mete savon, yo ban m dlo. Pa menm nenpòt dlo non, dlo Kouligan nan boutèy ki pi gwo a. Se avè l m itilize. M fè twalèt deba m, m pa konn si sa deranje nou. E sa yo di pou gason? Hein? Bon, m pa konnen. M lave anba a. Bondye fè m te gen yon mouchwa nan pòs mwen. Se li menm m pran, mouye l, pase savon pou m fè kote t sansib nan kò m. M gen dwa fè twalèt mwen chak 3 jou. M pa t gen chwa. Si w wè ke w jwenn dlo pou benyen, pwofite benyen. Paske ou ka rive yon lè, ou anvi benyen, pa ka benyen. Yon sèl rad. Gen de fwa m retire pantalon, m oblije pran slip la, m lave l. Mete l sèch sou tèt kote kabann sa yo ban mwen pou m kouche a. M pa ka di w se kabann paske se sa m ka rele l, m pa gen non m ka ba li. Epi, sou katriyèm jou, m pran kivèt la pou m pipi, m pa ka pipi. Pipi a, li lan ren m. Pou m pipi, m pa ka pipi. Kounye a, m al eseye kanpe, m pati. M pati. M kouri chita ankò, m kanpe ankò. M wè m pral vide, m chita, e pipi a ap fè mal nan senti m. M pa ka pipi chita, oblije kanpe. Pandan m kanpe ankò yon twazyèm fwa, m santi, petèt se medsen yo ki ka konn sa, lè yon moun pral endispoze, m santi m pral tonbe. Pa gen chwa, pipi a ap nwi m. M kanpe yon dezyèm fwa ankò, menm mouvman an fèt, m santi m pral tonbe. Kounye a, m leve, mi ki te separe m avèk lòt chanm nan, m oblije kenbe l. M fèb. Sa se sou katriyèm jou, katriyèm nwit lan. Lè m fini pipi, m pa ka pale, m pa ka, menm si m ta vle di yon bagay, m santi de anndan bouch mwen yo kole, anba a kole avèk anlè a. M ap rezime temwayaj la pou ou. Lè m di Bondye sa m ap fè, èske m bèbè? Èske m p ap ka pale ankò? Bondye di m, bwè yon ti dlo. E se lè sa a m pral goute yon ti dlo. Men m ap di w, pandan yo ap mennen m ale a, yo fè makèt pou mwen. Yo achte tout sa w konnen yon moun te ka bezwen. Lèt, fwomaj, manba, pen, yo plis achte Gatorade, yon seri de bagay yo achte. Bonbon, yo achte pou mwen. Yo achte plis dlo tou. Lè ke m santi Bondye di m bwè yon ti dlo, m pran dlo a, m bwè 3 oubyen 4 gòje. Aprè m santi ke m byen. Men m ap di w yon bagay, dlo se eleman, kòm m toujou di l, ki plis vital nan lanati. Pa gen anyen ki egziste sou tè sa a pou dlo pa pase ladan. Si w ta gen yon moun malad lakay ou, menm si w wè l pa ka manje, l pa ka bwè, fòse l. Ouvè bouch li, lage ti dlo. Se lè sa a Bondye ap di m depi kò a pa jwenn dlo, l ap sèk. Depi l sèk, ou prale. M bwè ti dlo a. M vin oblije chak maten Bondye egzije m pou m bwè 3 oubyen 4 gòje dlo. E de sa m viv. Men tanzantan yo ap vini, pas, gen Gatorade, bwè yon ti bagay non. Yo ap vini, alò chèf, e pa yon pil non, se 2 grenn mwen di w, men chèf la. Tanzantan l vini l di m, ou pa bwè Gatorade, gen Gatorade la, kè yo fè yo mal. Epi, mwen fè tout jou konsa. Mwen te dòmi anvan ke yo te pran mwen. Mwen se lakay mwen m ye. M pa renmen di vwa Bondye, men depi m di w sa, w konprann sa m vle di w. M santi yon vwa sot nan syèl la, l pale avè m, li di m, Lochard, manje fig. Lè l di m mo a nan dòmi an, m wè ke, m di si l di m manje fig, petèt se kèk gerizon, kèk bagay li bezwen fè anndan kò m. M pa t panse a bagay kidnapin paske m pa t planifye pou sa. E se yon bagay m te panse menm lè m te dòmi lan lari ki pa ta ka rive m. Men pa bliye se sòlda w ye, kot Bondye vle voye w, fò w ale. Li p ap voye w avèk asantiman w. l ap voye w jan l vle. Ke w vle, ke w pa vle. Lè l di m manje fig la, m wè m pa di ni madanm mwen sa, ni ankenn moun lakay mwen sa. M deplase mwen menm m al achte fig mwen. Lè m rive yon kote, kote gen moun k ap vann, men se pa tankou Ayiti. Se yon kote trè pwòp. M wè 3 treto. Gon premye m pase, m wè fig yo, yo mi men po yo vèt. Men m pa renmen yo. Gon lòt kote nan twazyèm nan, m gade m wè se 3 gwo grenn fig, yo gwo, yo bèl, yo koupe tèt yo. Men m wè yo tèlman sovaj, m di non, m p ap achte yo. Epi m avanse pi devan, m wè 3 ti gwosri. E nan peyi etranje yo vann fri, jan de bagay sa yo, bagay, jan de bagay manje, eksetera. M wè, m al nan premye a, m al nan dènye a, m gade, m wè yon seri de ti rejim fig piti piti yo, pa gwo yo non. Sa k piti yo, m pa konn kòman yo rele yo, paske chak kote bay yon non. Lè m rive, m wè ti fig yo, a m di m pa konn manje fig sa yo, m pa renmen yo. M kite l, m al nan dezyèm nan, men m al nan twazyèm nan, m wè menm fig yo, yo pann yo, menm ti fig kout yo. Men pandansetan, m pa wè yon moun k ap vann ladan yo. Menm si m ta bezwen, pou m ta achte. Lè m wè m pa wè moun e m pa renmen fig yo, m tou pwofite, m prale. Pandan m prale, m wè kote a fè nwa. Lè m vin reyalize se Nouyòk mwen ye. M di, dat m ap vwayaje Nouyòk, m pa janm wè sa k rele blakawout pou tout kote nan Nouyòk fè nwa konsa. Apre sa, m pa wè anyen ankò, m pa raple m ki se gen, men vizyon an rete la. Ou konnen, kòm mwen di w sou katriyèm jou a, lè m fin chita, m chita sou kan kabann nan, te vin fèb tèlman, m chita pou m kapab pran yon ti fòs. E m ap di w de bagay. Fè depo, tande. Fè depo. Lè yo di w priye, lè yo di w li Bib ou, depi w kapab, fè l. Yon moun ta di nan moman sa a m pa ta dwe priye, bon e lè sa a m priye plis nan vi m. M gen de som, m li yo chak, alò Bondye te òdone m sa. M li yo chak jou plis ke 30 fwa. De som. M ap ba ou se som 3 e som 94. Ou konnen m fè yon chante avèk sa, Dieu de vengeance, paraît. Dieu de vengeance, lève-toi, juge la terre, rends aux superbes selon leurs œuvres, jusqu'à quand les méchants, ô Éternel. Erezman m te konnen l. M di yo plis ke 30 fwa pa jou avèk som 3. Chak fwa m fin priye, m oblije li yo 7 fwa. Gen de lè m rete konsa m ap li yo. E. Lè m voye zye m chita nan chanm bandi yo pa gen pòt pou di ta separe m avèk pou m pa ta ka wè yo. M voye zye m menm ti fig la m te wè nan gwosri yo k te pann yo. M voye zye m, m wè youn pann konsa. E pa nan dòmi non m di w, je klè. M wè youn pann nan fetay kay la desann nan kòd. M tèlman etone, lè m ap sonje se sa m te wè nan dòmi an, menm ti fig la. M rele youn, alò e youn ki te la, lòt la potko vini. M di l, fig sa yo k la a, poukisa? Li di m, yo jis mete yo la pou m manje bagay. M di, mwen menm tou? Li di m, wi, ou pa gen pwoblèm, ou ka manje ladan l. Dayè, mwen menm, m pa menm renmen yo menm. Malgre sa, se pa t dezi kè m pou m te manje. Lè m rive sou nevyèm jou, m pa ka kanpe. Si m kanpe, m santi m pral tonbe. M pa gen chwa. Pandansetan, Bondye di m, ou te dòmi. Ou te wè fig la. Ou pa vle manje l, e anplis, se yon lendi, jou jèn mwen. M pa t ap manje l menm. Li di m, fig la, ou te wè l nan dòmi? Sa w te wè a, se li m met la pou ou. Si w pa manje l, nenpòt sa k rive w, w ap responsab. Malgre sa, m di, èske se vwa Bondye? M ap lite. Lè m vin rete, li te nan anviwon inè yo, dezè, te ka pli ta tou. M rele youn, alò youn se youn ki te la k ap veye m. Nan mwen menm, m di m, kòm m pa bezwen manje, kòm m pa bezwen ni dlo, ni manje, bagay sa yo pa enterese m. Kòm menm lè m ta vle manje, kò a pa bezwen bagay konsa. Se pa pou di mwen menm volontèman ta pral chita fè 21 jou san manje. Poukisa? E pa manje m pa gen, yo fè makèt pou mwen. Men se kò m ki pa bezwen sa. Menm lè m ta vle bay kò a, kò a ap di m li pa bezwen. E si m ta manje l tou, l ap fè m yon bagay ki mal. Nan kè m, m di ke, oke, aprè tout menas Bondye ban mwen, m di m ap di bandi a, nan mwen menm m di m ap di bandi a ban m 4 fig. Men fig la yo fin manje l, te vin gon lòt ki vini, rete 2 ti pat piti yo k anba, yo te menm kòmanse manje l. Epi m di, m pral di misye ban m 4 ti fig. M di m p ap mande l konbyen pou l ban mwen. M jis rele l, m di l, èske ou ka fè m kado yon ti fig, silvouplè? Li di m, pa gen pwoblèm, pastè. L ale, li pran 4 ti grenn fig m te gen nan kè m nan, li pote ban mwen. Li pa pote 5, li pa pote 3, li pa pote 10, li pote egzakteman 4 sou kè m te santi pou m mande l la. Gen de lè Bondye avè w tout bon. M ap rezime temwayaj la pou ou. M manje premye grenn fig la, m manje a, m santi l dwòl, li nwi m. E m santi lè l ap desann anndan m, li desann trè mal. Men m manje 4 ti grenn fig la. Nan demen si Dye ankò, m santi pou m mande l ankò. M di, m pral di misye ban m 2 fig oubyen 3. Paske fig la te sanse fini tou. M di, m p ap mande l ankò. M ap di l fè m kado yon ti fig. Byenke l te prèske fini. L ale lan fig la, li pran 3 grenn ke m te santi sou kè m nan. Li ban mwen, m manje l. M gen enpresyon se manje sa a Bondye transfòme l pou mwen, ki fè ke kò sa a te kapab sibsiste. Men m ap di w sensèman, m pa janm grangou, m pa janm swaf. Te vin rive yon lè, Bondye di m, ou wè kò w, li toujou bezwen yon ti sik. Si w pa mete ti sik la ladan l, li p ap bon pou ou. M kwè medsen yo la konn sa m t ap pale sa a, doktè Ricardo, espesyalman e doktè Louines m pa wè maten an, li pa la? Donk, yo di m se nòmal, kò a toujou bezwen yon ti sik. Yo pote Gatorade mwen, yon Gatorade, m bwè yon ti gout ladan l. Yon Gatorade ka fè m 2 jou. M toujou bwè yon ti gout ladan l. Paske se sou lòd de Dye. Men se pa kò m. Lè y ap desann nan kò a, yo vrèman fè m mal. Men m vin pa gen chwa. Ou konnen, m fè tout je yo. M pa janm grangou, ou mèt rasire w pou pa t gen twòp pitye. M konnen gen moun ki konnen m pa t ap manje. M pa t ap manje. M te pran yon desizyon, m te di m p ap manje anyen pou Bondye mete m deyò. M pa t menm panse m t ap fè 3 jou anndan sa. Pou jan m te nan lapriyè, m ap jene m nan lapriyè, men se pa t plan Bondye. Epi, Epi, m fè je yo, jou ap pase. Men yo pa janm fè m pale a madanm mwen yon jou. Se jiskaprè yon semèn, yo rele m nan yon telefòn, youn nan moun k ap veye m yo, yo di yo pral fè m pale a madanm mwen. Genlè se pou yon fason pou l ka fè konnen m la, m pa mouri. E pandan yo ap rele m, m ap di alo, alo, madanm mwen genlè pa t ka tande. Yo sovaj. Yo di w pa ka ouvè djòl ou. Se pastè Locha wi, Remy wi k ap pale a, ou pa tande l? Epi yo di betiz ke m pa ka repete, obsenite bagay. Men m tande yo. Madanm mwen rele pa t, sèl bagay m tande yo di, madanm mwen di, mezanmi si m pa tande l, fò m di m pa tande l. Li oblije dou. Epi yo p ap ba w 15 segonn pou w pale. E lè w ap pale a, se sa yo di w di a pou w di. M sonje yon lè, yo te vin rele m ankò, m kwè l te prèske sou katòzyèm jou a. Epi, mwen menm ki pèdi wòl mwen, m al di cheri, o! Yo gentan koupe kominikasyon an, ki dwa w? M ba w pou w di yon bagay, kounye a w tonbe nan cheri, ki dwa w? A e chèf bandi ki bagay la. Li pa konn nan siveye m nan li menm. Nèg la fache. M di l se konsa m konn rele l. Sètadi se pou montre w kondisyone. M ap di sa pou gouvène tout moun. M pa t lan baz. M pa t rankontre a moun. Si m te rankontre a moun, se moun ki te mennen m yo, moun ki te kidnape m yo, ke m kapab di w m konnen avèk de moun ki te kote yo te mete m nan, pou te veye m avèk zam alamen. Men Bondye konn fè ènmi w yo vin devni machpye w. M ap di w sa k pase, lè m rive sou katòzyèm jou a, yo di m m ap vini. M tèlman kontan, m leve, m fè twalèt mwen, m lave kò m, m kontan, m ap sot nan mizè a. Sou katòzyèm jou, epi sa k pase? Te gen bonbon. M rele youn nan mesye yo, m di, èske w kapab pran ti bonbon pou mwen? Li pote de bonbon pou mwen, m manje bonbon sa yo. Byeneme, m soufri de bonbon yo. M rive yon lè, m di Bondye padone m. M pa t la pou m te manje bonbon. M pa t bezwen l tou. Men piske m konnen m prale, yo gentan vin avèti m yo pral ale avèk mwen. M pa ka kanpe. Yo te pote yon ekstrè de mal pou mwen. M pran ekstrè de mal, non, Malta m pa raple m. M pran l, m di fè m kado yon bwat lèt, paske yo te pot lèt pou mwen. M mete l ladan l, m mete l dòmi, paske anwo pa bezwen frijidè, bagay yo tou glase. Kote yo te mete m nan. M bwè l pa entèmitans, paske m pa t wè kòman m t ap mache pandan anviwon 30 minit pou m te ka desann mòn nan. Lè m rive yon kote lannuit lan, lè m santi m ap toufe, m di Bondye fè m gras, padone m. Se paske m konnen m ta prale ki fè ke m te manje ti bonbon an. Ou konn sa k pase? M pa t janm al nan twalèt. M leve m maten, Bondye fè m rann bonbon an deba, anba. Se premyè fwa m al nan twalèt aprè 14 jou. Epi, m sonje gen youn nan bandi a k di m yon pawòl, lòt la te ale. Li di m, Pas, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non kote w ye a. Sa k pou di w se pa pou mwen Bondye voye w la. M a gentan di w rès la aprè, pa pou lemoman. Men kòman nou pase jou yo. Men Bondye lanmou li te mobilize lemond. Ebenezè, kenbe fèm. Ki t ap priye pou mwen. Pwoblèm nan se pa pwoblèm moun, se pwoblèm lèswa. Se kòmsi dyab vle leve m tou vivan. Yo konn ap mache bò tèt mwen. Rat. Ou konn wè rat renmen manje? Gen fig la, gen pen la, gen bonbon la, rat pa goute anyen, sèlman kiyès yo ap anmède? Locha. Pipi sou, pipi yo pa tonbe sou mwen. Tonbe sou kote m. Gon seri de boutèy, bagay ki gen maji, sekwe yo. Yo tèlman fò lan nen m. M santi m pa ka respire. Lèswa, m pa ka dòmi. Kote w wè lajounen m fon ti dòmi, men lèswa sa pa egziste menm. Pou n ap di Bondye, kouman fè lajounen m ka fon ti dòmi, men lèswa m pa ka dòmi? M sonje pandan 21 jou sa, 4 sware sèlman m te dòmi. M t ap lapriyè, li te anviwon minui edmi, inè, yon ti dòmi pran m. Lè m leve, m tande kòk poul yo ap chante pou l kapab fè jou. Avèk yon jou ankò, m dòmi ta, mwen dòmi lè m leve, m jwenn li jou. Yon lòt jou, m te pran yon twazèdtan ap dòmi. Men pandansetan, kò m pa janm fatige. M pa janm santi efè pa dòmi an, paske Bondye te avè m. Men sou 21èm jou a, lè yo di m prale, yo te pote yon ekstrè de mal mwen, m debouche l, m met yon bwat tèt ladan l, alò m fè yo fè sa pou mwen. M kite l, m bwè l pa entèmitans paske m pa wè kòman m ta pral desann mòn sa a. Se te de, yo te di m, pase, ou pa bezwen gen pwoblèm, nou chak ap kenbe yon bò pou n desann avè w. Vwala, piske sou 14èm jou a, yo te di m prale, m pa ale, gen youn ki vekse pou sa. Li kite baz kote m te ye a. Alò, m pa ka di baz kote m te ye a, li kite l, li vire l ale. M vin rete a yon sèl. Lòt la di m pas. M wè, ki non ankò? M wè avèk ki sitwayen ke mwen la, ou pa bezwen deranje w, m pap janm vire kite w, m ap ret la avè w jiskaske yo mete w deyò. E l fè sa vre. Li ret avèk mwen. Men sa k te di pou mwen, se lè m gade, m ap mande kòman m t ap fè desann. Men li, se yon ti wout, menm moto pa pase ladan l. Li pran anlè kote k pa gen wout la, li mete m nan ti wout la, men l pase anba, epi l ap soutni m, e konsa m prale, paske w konn kò a. E lè m rive yon kote nan yon distans, li di m pase yon ti tann mwen la. L antre, li vin soti a yon moto. Se dèyè moto sa a m te di, bon la m ap mouri nèt. Paske m pa konn kòman m ta pral fè ret dèyè moto sa a. Kòman m ta pral kenbe. Men lè m rive dèyè moto a, m fin monte l, li di m pase men w nan senti m. Kole sou mwen pou w ka gen fòs. Mwen menm m pa alèz lè m wè m kole twòp, m fè bak. Li di m pas, mwen di w kole sou mwen. Bon, kounye a, m pa gen chwa. Kole sou li. M ap di w sa pou, alò, menm zam ki sou li, tout men m sou zam nan, bat pou wè kèlkeswa kote w rive pou moun fè w konfyans. E pa paske l konnen l t ap fè sa pou lòt moun, men l di l wè ki sitwayen m ye, epi m alèz avè l. Li di m sere l. Motosiklèt la kouri. Li kouri desann mòn, move pa. M kenbe l. Gen de lè li di m pase w panche yon bò. Lè w panche w ka tonbe. Li di m pa gade sou kote, rete dwat. Yon kas nan tèt mwen. Li ban m yon kas wi. Met nan tèt mwen. Je m bande paske tout lannuit lan gen lè se pou m pa wè kote a. Lè m resi rive anba kote m dwe rive a, kounye a m vin rive lan yon vil m pa konnen. Jiskaprezan m pa konn anyen, m pa konn kote m te ye. Yo di rive, yo al chèche yon machin. Epi m monte machin nan. Chèf la, li pale avè m trè saj. Li di m, ou mèt retire bandaj la, ou pa gen pwoblèm. Epi l di m kouche. Lè m di senti m fè m mal, li di ou pa gen pwoblèm, kouche, mete pye w sou kousen an. Epi l ap bay blag avè m. Li pale avè m. Gen bagay nou pa bezwen vin pale la avè w. Men s on sèl bagay nan sa m ka di w, li di m pas, men revelasyon m fè fò m konvèti kanmenm. Li eksplike m revelasyon an. Antouka, lè m vini, li ban m 1000 goud. Li mete m yon kote, li Lavwa. Li di m w al desann la, w ap pran yon moto. L ap depoze w bò bim nan. Lè w rive bò bim nan, si w vle, w a ba l lòt 500 goud la, l a depoze w lakay ou. Li di m w ap desann la. Li di m pa antre nan komisarya a non. Si w antre, yo pral fè w fè twòp tan. Ou pa bezwen al pèdi tan, pran moto al lakay. Men menm, m wè komisarya yon ti jan lwen. Alò, kote l te di m al pran moto a, m fè yon ti monte, m pa konn kote m prale, m pa konn anyen. Bondye fè lè m rive, m wè yon moun nan lari an, m di, èske m kapab jwenn yon moto? Li di m monte pi devan. Efektivman, m monte, m jwenn yon moto. M monte l. Men lè m ap mache, m wè kèk tou rego, m oblije mache lwen paske jan m ap balanse a, m konnen m te ka sot tonbe anndan yo. Paske kò a pa t gen vi. Pa t gen fòs ankò. Lè m rive lakay mwen, mwen menm m pa rekonèt mwen. M fè bab bagay m pa t janm konnen m te konn genyen, m gen bab. Cheve m monte men wotè, konn cheve m pouse vit. E jiskaske jodi a m avè w. M pa t gen telefòn, yo te pran tout afè m nèt, bous mwen, telefòn, m pa gen ankenn kat, eksetera. E se lè m vini an, Maestro Samuel kouri al fè lisans mwen pou mwen. Kat elektoral, kat bankè, yo pran tout. Bous mwen tèlman te gen bagay ladan l, e m sonje yo te fè m kado yon ti kòb nan kòb e CD m yo te pran, yo remèt mwen CD yo, epi yo fè m kado yon ti kòb. M te pote kòb m te gen nan bous mwen pou m te fè jès. E m te di m p ap manje kòb sa a pou kò m. Yo pran yo. Epi lavi kontinye. E se sa m kapab rezime, paske menm si m ta pran 3 jou gen bagay m pa t ap ka di w. M pa ka di l. M ka di l wi, men fòk tan an ta rive. Men jodi a m avè w, mwen di Bondye mèsi pou sa. M konnen w te kontan wè m, men m te kontan wè w anpil. E n ap kontinye pou la gloire de Dieu. N ap kontinye e nou swete ke dlo ke w koule yo, vèy de nwi w yo, jèn ou yo, grangou w yo, lam sa yo, yo p ap koule pou granmesi. Ou pral wè fri travay ou a. Priye pou nou. N ap priye pou ou tou. Kòm se yon dwa li ye pou mwen, yon devwa pou m priye pou ou. E m panse gen lontan tou, ou pa wè sè Remy. E li pa t ka sòti. Paske m sonje youn di m yo, alò, m pa bezwen ba w, gen de detay m pa ka ba ou. Li di m regrèt se pa madanm ou m te pran nan plas ou. E daprè konsiy, nou pa t dwe sòti. Ou pa t janm wè l, se pa t voulu, men se risk, sitou pou li menm la. M panse l te ka salye w pou la gloire de Dieu. La paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Ann nou di avè m, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ann nou di Jezi ou gran! Wi, Bondye nou an trè gran, li trè gran, li trè gran, li trè gran. E mwen di Bondye mèsi maten an. M ka kanpe devan chè sa a. Chè sa a manke m anpil, hein. Li manke m anpil. Maten an m kanpe ankò devan chè sa a. Sa fè kèk tan m pa kanpe la. M di Bondye mèsi. E jodi an, e m sonje m te vin legliz nan premye dimanch mwa de fevriye. Mwen retounen legliz nan premye dimanch mwa davril. Mwen di Bondye mèsi. M ka wè w jodi a. Mwen te anvi wè w. Mwen kontan wè w. Amèn. M ap pwofite moman an pou m remèsye chak grenn moun ki te ede m nan moman sa a, avèk jenou yo, ki te bay tan yo nan jèn yo, nan vèy de nwi yo. Mwen okouran de tout bagay. E si se pa t paske mwen te genyen entèdiksyon de sòti, kote tout moun t ap di m pa sòti, pridan, m t ap avèk ou nan jèn yo. Paske m te vle vin nan jèn yo. M te santi m ka vin. Men kòm tout moun t ap di m pa sòti, m te oblije rete lakay mwen. Men mwen tande tout bagay. M tande tout sakrifis. Mwen di mèsi a pastè yo, mèsi a dyak yo, mèsi mezanmi, mèsi a tout moun legliz lan. E mèsi a sila yo tou ki te deplase vin lakay mwen. Genyen ki vini, ki dòmi ansanm avèk mwen. Mwen di nou mèsi anpil. Mèsi a tout mesye yo ki t ap fè relèv. Kidonk, chak swa m gen yon gwoup mesye diferan ki vin dòmi avèk nou. Paske e te mwen menm avèk medam yo sèlman ki te la, avèk de medam. Yo vin rive yon moman, yo te kòmanse yon jan pè. E lè m te rele Jack Timo, m te di l sa, epi li te fè an sòt aske chak swa pou nou te genyen yon bakòp mesye ki te vini. Gen konn tou sot travay, yo pa rantre lakay yo, yo sèlman annik vini. Mèsi a tout medam ki te vin dòmi avèk mwen yo, patikilyèman madan Jack Timo ki te vin dòmi ansanm avèk mwen. Mèsi, mèsi, m chè, mèsi. Mèsi chak grenn moun, mezanmi, ki fè deplasman, moun ki vini, ki vin fè manje pou nou. Sè Josephine, mèsi, madan frè Greg, mèsi, madan frè Woody. Mezanmi, si m ta pran site madan frè John, si m ta pran site, m pa t ap fini, sè Misterline. Mwen tèlman se yon bakòp fiyèl mwen, sè Nadine. Mezanmi, mwen di nou mèsi, mèsi tout moun ki te deplase. Bon, m pa gen mo pou m remèsye sè Eli. Sè Eli, sè Eli, ke tout moun konnen sou non sè Elièz, ki avèk mwen depi dimanch kidnapin nan. Se yè mwen di sè Eli, al lakay ou. Bon, misyon an fini, al lakay ou. E yè m di l, al lakay ou, misyon an fini. Sinon l t ap fè kare avè m. Mwen di Bondye mèsi. Bondye fè tout bagay a mèvèy. M gen fiyèl mwen menm si l pa la. Se madan frè Jimmy. E pa Jimmy. Non se pa Jimmy Morisseau. Jimmy Morisseau se fiyèl mwen isi, men m ap pale w de Jimmy sa se Jimmy ki legliz de Dieu rue du centre. Fiyèl mwen Jimmy Timothée ki lage madanm ni vin jwenn mwen. Li ret poukont li nan kay li ban m madanm ni pandan tout jou sa yo mete o sèvis de mwen. Mwen di yo mèsi, m di yo m pa t regrèt m te mennen yo devan lotèl. M di yo mèsi, m di mèsi a tout moun mezanmi ki te ede m, ki te soutni m, mèsi, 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 m di mèsi spesyal tou a Jack Rogène ki yon sware vin dòmi ansanm avèk nou, mèsi marenn madan Jack Rogène, mèsi marenn mwen, madan Jack Rogène ki te lese mari l ki te lakay li vin dòmi avè m, bon frè Guito men menm avèk. Frè Samuel ki sou kibòd la m pa konn ki remèsiman m ka ba yo ankò paske yo menm yo ban m plis kon sware yo dòmi avèk mwen yo swiv yo veye yo anfen m pa konn sa m di ankò e lè pastè te dwe lage se yo 2 a k fè deplasman frè Guito frè Samuel ki al dèyè pastè pou mwen kote ke yo te lage l la nou di Bondye mèsi gon moun m ta sipoze remèsye la m pa konn si m dwe site non l pastè. Ok m pap site non l. Moun sa anfen m pa konn kisa pou m di ankò. M di Bondye mèsi Bondye mete moun wi sou wout ou. Bondye mete moun sou wout mwen wi. Mwen di Bondye mèsi. Bondye mete medya sou wout nou. Bondye mete anfen le mond antye t ap priye pou Bondye sòti. M di tout moun mèsi. Tout moun mèsi. Tout moun aletranje kou an Ayiti. Mwen di tout moun ki te soutni nou yon fason ou yon lòt, nou di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Ke Bondye kapab beni nou. M espere trè byento nou ka ansanm pou nou adore. Paske mwen swaf sa pou nou adore ansanm. Alelouya. Glwa a Dye. Li pap pran lontan, se mizisyen yo t poko twò twò disponib. E kantik la, li di èske ou imajine? M t ap eseye chante l pou ou, men vwa a poko bon. M swete Bondye va jete gras li. Mèsi tout moun, nasyonal, entènasyonal, Ebenezer, d'une façon ou d'une autre, fason w te sipòte n. M ap ba w vizyon ke m te fè a, m manke. Mesye, ban m fè yon ti bagay. Ou konnen, lè m leve lan koma espirityèl, m ta ba w kèk detay, m te di w m ap rezime temwayaj la pou ou. Lè m leve lan koma kote m te espirityèl, sa vle di m fè 4 jou 4 nwi konekte ak Bondye san dekonekte pa menm yon segond. Lespri m konekte ak Bondye ap lapriyè. Men m te kòmanse ap pran move liy pou m te jistifye m. Men Bondye fè sa pou mwen paske l renmen m. Lè m leve lan koma espirityèl la, ou konn premye bagay Bondye di m? Pa bliye. Quiconque demande reçoit. M pral ba w eksplikasyon an. Dezyèm bagay li di m, li di pa bliye mwen di w pa reziste avèk mechan. Si l vle pran manto a, ba l tinik lan. Ou konn sa k fè m ap di w li? M konnen gen moun ki p ap aksepte l, menm anndan pwòp legliz la. Men m di w sa Bondye di m, c'est à vous de choisir. M pa di w m tande vwa. M di w lè m sot lan koma espirityèl lan, se de premye bagay Bondye di m. Quiconque demande, reçoit. Li di m ke pa bliye mwen di, pa reziste avèk mechan. Si l vle pran manto a, ba l tinik lan. Sa vle di kwa? Mwen menm, m te plis panche ke si yon moun, yon moun ki pa genyen, yon pòv, oubyen yon moun legliz ki bezwen yon bagay, se yon devwa pou m fè l. Men gen de moun m ta konnen k pa gen yon bòn vi, si yo mande m yon bagay, m t ap vrèman gen retantisans pou m ba li l, toutfwa ke m genyen l. Bondye aprann mwen lan vi m, menm si se dyab ki mande w yon bagay, depi w genyen l, ba li l. Sa vle di kikonk. Kikonk lan vle di kèlkeswa sa l ye a, depi l mande w, a mezi ke w genyen w ka ba li. Dezyèm bagay, li di ke, kisa k manto? Yon manto la pou l kenbe kò w cho nan peyi ki frèt yo. Pa egzanp, m gen dwa gen sa sou mwen, se yon vès li ye, men m gen yon chemiz anba l. Pran egzanp lan pou sa. Vès pa kenbe kò w cho parapò a si ke w ta mete yon manto k fèt pou sa. Men, li pa yon obligasyon pou mete yon vès sou ou, men l se yon obligasyon pou mete tinik lan ki, nou menm Ayiti se chemiz, pantalon n mete, men peyi sa yo, Mwayen Oryan sa yo, yo te konn ap mete tinik, yon rad ki fèt, ki pa menm jan avèk wòb, men ki fèt yon lòt fason, yo rele l tinik. E peyi sa yo konn fè frèt anpil. Li di, si w ta wè yon mechan vin kote w, li di w ba li manto t sou ou a, ou mete pou fredi an, pa batay avè l, pa lite avèk li, ba li l. E si w ta wè ke l vle pran chemiz lan, ou mèt ba li l. Ou konn sa k pral rive w kounye a? Piske l fè frèt, yo pran manto w, yo pran tinik ou, kounye a fredi an ka manje w. Pito ke se fredi a k manje w, ou ka gentan chèche yon kote ou restore w, olye mechan an, depi l mande w pa ba li, sa l ap fè? L ap tiye w. Epi l vin pran yon lòt egzanp pou l kapab enplemante sa. Li di m, ou wè machin, yon moun ki gen yon machin nèf, li renmen l, li gen kòb l al nan yon magazen l achte machin nan. Machin nan tankou yon idòl pou li. Li di yon moun ki kretyen, ki gen prezans mwen nan lavi l, li kapab pa yon idòl pou li, men l ap trè sansib pou machin sa a. A sipozisyon sot nan magazen, w sot achte yon machin, yon moun pase avèk yon bout bwa, avèk yon bout fè, l pase, chh! Aah! Se anpil metriz wi, pou pa fè dega. E si w gen zam menm, menm tire w ka tire moun nan, se lè w fini, wa wè poukisa m fè sa. Li di m si w ta gen yon machin tou nèf ou yon moun vini, se yon idòl, ou renmen l, ou bezwen l, vwala yon moun vin kote w oubyen yon bandi bare w, yon mechan tou, li di w ba l machin nan. Ou pa bezwen reziste avè l. Pran kle a. Depi anvan l mande w li a gentan ba l kle a. Li di, pandansetan w pa vle ba li l la, l ap tire w. Lè l fin tire w sa k ap pase? W ap mouri, w ap pèdi machin nan. Se sa k fè l di w pa reziste avèk mechan. Sa vle di, se yon bagay m pa t janm kwè e m pa t ap gen chwa tou pou m ta kwè nan kesyon al ransyone moun pou kidnapin, pou si yo pran w pou w ap bay kòb. Se yon bagay m te toujou di m pa dakò. E m gen enpresyon se youn nan rezon k fè Bondye te fè ke se jiskaprè yon semèn yo te pèmèt ke pou m te tande vwa madanm mwen menm pale, m pa t ka pale avè l. Yo p ap menm ba w 15 segond pou ta di yon bagay. M te mande yo sa wi. M di ke si nou kidnape m, fò n ban m yon fason pou m pale a madanm mwen, pou m di l sa pou l fè, kisa pou l pa fè. Yon fason pou m te ka di l evite yon seri de bagay. Bon, Bondye te fè sa fason pa l. M remèsye legliz pou malgre feblès ou sur le plan matériel, économique, Sa te fè anpil efò. M ap remèsye mond entènasyonal la tou, ki te fè anpil efò. Anpil, anpil efò pou m te kapab sòti. E tout moun, m pa bezwen fè pèsonalite. M pa bezwen fè sa. Gen bagay m te ka di, men m pa bezwen di. Gen moun la m ta dwe remèsye espesyalman. Men m pa bezwen fè sa. E m kwè tout konnen l, nou te fè l pou la gloire de Dieu, ke Bondye kapab ranbouse nou 100 000 fwa plis. Ou p ap pèdi l. Gen pi gwo bagay ou pral jwenn nan men Bondye ke sa w te bay la. Mèsi anpil. E n ap remèsye legliz, tout legliz, tout frè, sè, m pa bezwen aletranje kon Ayiti, ligne de prière, legliz, tout moun ki t ap mobilize pou m kapab avèk ou jodi a. Mèsi.